Yo, Toto, man, sa w ap chache konsa, man? Èske w panse pa rayisab, man, yo ka ba w yon kleren pou fè w konsa? Avèk de nèg, wi, maten m kanpe devan lakay la, n ap bwè kleren. Nèg yo ban m kleren, dayè m pa abitye bwè kleren. Kounya, lè yo fin ban m kleren an, m santi m kòmsi pye m lejè, m santi m pa atè menm. Èske w panse kleren ka fè sa? Pa rayisab yo ka met pwazon nan kleren an? Wi, nèg yo ka toujou met pwazon nan kleren an. Men w ap chache anlè menm. Sa k gen anlè? Monchè, epi nenpòt, e se pa sa ankò non. Sa vle di, non sèlman yo fin santi m, jan m di w la, m di m ouvè pòtay la, m di ban m antre m al kouche. Lè m fin ouvè pòtay la, sa vle di m te devan lakay la, kounye a m ouvè pòtay la, m antre. Lè m ouvè l la, gade m wè gwo lari a. Yo, jis lakou pou w ye la wi, man. Oh, sa m vin chache lakou? Gade zen, mesye. M soti devan lakay la, m just antre. M di m al kouche paske m santi m ap toudi. Epi lè gade m wè me gwo lari a, m di kilè se koyensidans. Depi maten m ap chache lari, m ap mache la. A men wè e sa ou di, men. Epi sa k dwòl la, e solèy la mwen k ap swiv mwen. Ou pa panse nèg yo ka fè sa kay bòkò tou? Jamè monchè. Bon, paske solèy la anlè ye, l ap toujou swiv ou wi, men. Kote w ye wi. Chak kote m fè, li fè la. A men l ap toujou fè l wi, men. Kleren an, papa. Kleren. Men nèg yo rayisab. Youn nan yo te di l ap vin avè m. Yo ka rayisab. Paske lòt jou, yon kwis poul yo ban m manje m pa ba li. Genlè se sa k fè yo ka anvi tchwe m. A monchè, nèg la pa t ap janm tchwe w monchè. Bò lakay w ap bwè menn. Men sa w vin chache jis isi a la menm menn? Men, èske w pa ka pote m kabann nan w fè kouche? Lè solèy la ale, m ta soti m al kabann. A monchè, ou konnen gen madanm mwen la, pitit mwen la menn, m pa kapab non menn. Li ret la menm kanpe kanpe tou wi. Men l ap toujou kanpe monchè. Ou wè m fon ti avanse, m wè l fon ti avanse. Sa se konplike. Ban m chita la m ap tann pase sa w panse. Anben, tann li pase menn, tann solèy la ale baz. Paske si m chita m panse li ka ale. Anben e tè la aswè nèt wi nèg anm. Li pa lwen aswè. Sa w. Anben, chita tann li.